Kèt mesye, bagay yo pral bèl nan menm la. Bagay yo pral bèl nan menm. Yo, bòdèm, sa k cho? Sa k byen menm? Nèg dousman, sa k byen? Nou poze wi menm. Yo, e pa nèg moto a menm. Ah, ok, m raple m bliye w nèt tèlman m pa wè w menm. Ah, nèg la. Ah, nèg, moun, ou konnen travay m t ap travay a moto a menm. Moun yo pran moto a nan menm baz. Men la, on travay m pral dèyè la baz. Kote w wè m ye la baz? Ou te jwenn lokasyon an menm? Bon, lokasyon an vrèman te esplike, m te vin jwenn de twa ti medam ankò ta esplike m men, bon, men m pa t jwenn yo, men natirèlman la, ti medam yo byen emab ki rete la nan zòn nan. E vre? Ah, monchè, men nou konn depi m nan yon zòn bòdè, depi w ap manyen kò w, w ap brase, men. Ebyen, jan m wè w la la, w ap byen pase, bòs la. Bon konnen. Bòs la, jan m wè a la, papa. Bagay yo pa twò bon nan menm menn. Fò ta fon jan mwen menn, li mèt on travay pou tcheke mwen. Yo, ou pa nan zòn nan w rete la? Wi. N ap pale. Ebyen, ok. Wè. Dezyèm fwa nou rankontre, m ap pran nimewo paske m gen yon seri de bagay m pral regle, fòk m regle avan. Ebyen ok. M ap pran yon travay. Ebyen ok. Dakò. Yeah. Genlè gen gras nan menm wi. E madanm, oh kounya m li mesaj ou an wi la. E m tap benyen, sak pase ou di m ou nan wout. Ebyen degaje w non map tann ou. M chita la m pap fè anyen. Ebyen ok map tann ou madanm. Lè w vini nap pale. Sa gen? Sa gen? Ebyen lè w te voye voice la e lè w te ye? Mezanmi pitit. Vini, vini, vini. Vini, vini. Wouyy, banm chita. Wouyy, ou konnen depi m te nan ti tèt zen an m vin bwase. Ou poko gen anyen de nouvo pitit, ou poko gen anyen. Kisa k pa gen anyen? Ou gen ti dlo m ap bwè? Oh, gen, ou pa vle di m. Pandansetan, di m, pale m de dyaspora a. Li la wi, li la. Nou t ap pale maten an wi. Okontrè m sot voye yon voice note ba li la. Li di m konsa ke li t ap voye voice pou mwen, m tande li di m ke o nan biwo m l ap vin lakay mwen. M di l ebyen oke m ap tann li. Kounye a m voye adrès ba li. Pou l vin la? Wi, pou l vin la. Si l entèlijan l ap rive, si l pa entèlijan tou. M al dèyè li, m pa konnen. Ah men l ap rele w lè l rive. Bon, daprè mwen menm e sa m ta panse. Chaje pitit. Konsa menm. Yo tande w ap bwè yon ti dlo avè m? Non, non mèsi. Eni men non e, ou pa bwè dlo? Dlo pa pou mwen. Pa sou bwè dlo. M ap tann dyaspora la k ap vin nan pou m gade figi l. Kijan mari w ye, nou pale? Ah dyaspora la pitit, nou pale wi. L ap vini nan semèn nan pandansetan. Ebyen e Vava k manke youn la wi. Pou Vava mete pye deyò. Ebyen, mwen, pandansetan m ap di sa la, m pa konn si m pran nan bon dyaspora ak si m pran nan move non, m ap tann. E tout sòt bon pitit, sa k ap vini. Wouyy, ebyen ok madanm. M ap chita la pou m tann dyaspora la. Sa m fè la? Ban m rele l. Alo. Dat sa ou di m w ap vini epitou ou pa menm, m poko wè w. Di m byen non. Mwen m pa konn chita nan kay non mwen menm. M pa konn chita nan kay paske mwen menm m te wè m fin benyen e lari m wè devan m wi. M mache bonè pye m poudre. Ebyen ok m ap tann ou fè rapid. Pa gen pwoblèm m ap tann ou m lakay mwen. Depi w rive m di w devan w wè kòlmado an. Depi w rive lè w ap wè yon kòlmado ki make Esperanza. Degaje w m ap tann ou. Kon w rive la w mèt rele m m ap vin chèche w. Ebyen dakò. M ap tann li wi. Dyaspora non sè m. Li prèske rive, li pa menm rete yon bon 5, 6 minit kanmenm. Dyaspora. Ou pa tande Vava li menm? Ou pa tande fi sa? Non, talè m pral bò kote Vava la, m pral lakay li, m pral pase lakay li talè. Wouyy mezanmi oh pwoblèm. M bezwen fi sa jwenn yon nèg wi pou l kite moun an repo. Oh, la Tout jounen l ap plenyen, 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 plenyen. Tout bagay gen tan yo. Ok? M swete sa. M swete l jwenn yon bon. Non, men la, l ap jwenn li. Mwen dyaspora m bezwen wè la mwen. Oh, sa w gen w enterese de nèg moun konsa? Oh, fò m wè dyaspora sa. Oh, gade yon fi. Sanble. Oh, oh. Kon wè mwen m di nou deja m pa nan zanmi trèt, m pa nan zanmi ipokrit. M pa bezwen konnen paske se pa deyò mwen di sa, mwen di w fò m wè dyaspora. Depi yon moun ou konnen w pran e mari m enterese w papa, m ap blo w nan baz la. Ah, mari w la. Ok. Ok, vrèman, la gen sa elektrik nan vale m nan. Gade sa la. Si sa e boutik lan, m ta sipoze jwenn manzè. Sa k pase? Alo? Ok cheri, menm devan kote ou te di m gen boutik lan. E nan boutik lan m ye la, devan boutik lan. W ap vin chèche m? Ebyen dakò, m ap tann ou. Si sa e boutik lan, kòman se ta vin chèche m? Bonswa cheri, kijan w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm, ou konnen m trè byen gras a Dye, ou menm m pa janm wè w, m pa tande w depi lòt jou, cheri. Bon, nou te pale maten, ou bliye, nou te pale. Non, nou pale vrèman, men nou pa rankontre. Ah bon, apa nou rankontre la? Wi, cheri. Bon, isit la w rete, pa vre? Ya, men m rete nan apatman sa m ap viv. Ya, m rive devan boutik lan, m di, e vrèman, e bò isit lan, epi m wè ti bòk lan te pale m nan. Ebyen antre cheri paske solèy la vrèman cho. Ebyen ok cheri mwen antre. Cheri bon si tan rete a nan kay sa yo. Wi wi sa m bon m di w li deja m te di w li. Men cheri m pa vrèman renmen kay lan pou ou non. Ebyen ok antouka ann ale. Ann ale kòmsi lè nou rive n ap pale. Dakò. Antouka, Bonswa zanmi m. Bonswa. Men kay la chita chita piti. Alèz. Trè byen gras a Dye. Ok. Dakò dakò. Jenny pitit men men mesye a. Tout jounen nap e nou la nan kòm nap mande m nap mande m nan. Si m. Anfòm? Wi, non pa m se Juliette. Mwen menm se André. Ok. Dakò, men ou se zanmi Wi, wi, wi. Nou se zanmi. Dakò, donk mwen menm m rankontre l, se yon reyèl plezi ke m rankontre l yon premyè fwa paske m te vrèman renmen l. Nan moman an nou rive, nou ka. Eskize, ban m di nou yon bagay. Si m pa manti, m kwè youn wè lòt deja. Wi, men li ka bay yon ti esplikasyon, sa pa fè anyen. Non, paske e kòmsi jan nou toulède ap pale la, e kòmsi de moun youn pa menm konn, youn pa menm wè lòt deja menm oubyen. Wi, men m pa t ka konnen si se Ok, ok, André, èske w raple w demwazèl kote lòt jou nou te twa chita? Premyè jou m te rankontre w la, m sonje vrèman m te rankontre l. Ou konprann? E vrèman, e ou te gen lòt ti dam ankò, kote lòt ti dam? Ah wi, li la. Li la, li la kay li. Antouka, ban m di w nan sa k pase, m gon byè la. E n ap koule yon byè an atandan ke pou nou ka pale plis. Bon, men pa gen pwoblèm non cheri. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Tèt chaje, kounye a mwen pa ka pale ak moun. Non, si sa vle di ke m byen kontan fè sa paske vrèman m te bliye pandan se tan de sa epi sonje sa vrèman. Se bon pou mwen Jesco a. M te nan resepsyon nou an tou. Ah, men cheri, sa gen ti biyè menm. Oh, oh. Men, depi w fè parmi les invités, ou konnen. Tèt chaje. Men antoulèka, mwen m pa prete non mwen menm. Oh, w ap fin bwè biyè w la la wi. Oh. W ap fin bwè biyè w la. Prale, paske. Fòk mwen bwè l la? Wi, fòk fin. Oh, biyè pa bwè nan lari non. Èske w kontan, ou kontan wè? Wi, m kontan wè dyaspora la. Epi, silvouplè, pa pale m de dyaspora la ankò. Ou gentan wè li. Silvouplè. Kijan m fè pa pale de li a? Si m pa pale de li, si m pa pale de li, paske m pa vle malonèt, paske ou ban m twòp malonèt la pou dyaspora la. E sa m pa vle, m ap evite. Ok, ou oblije bezwen konnen mwen jis ap evite pwoblèm. Sa w ap mande pou li. Wi, mwen konnen. Ok, dja, pou m pa pale de li, fòk nou pa nan baz la. Fòk ou menm pa fè pati de baz la. Ou ka pale de li, ou ka pale de li, men pou kounye a non, m pa vle sa ankò. Ah, men ok, kòm m wè l, ok. Ok, ban m fin bwè. E dayè, ban m fin bwè byè m nan, m al lakay mwen pou m ka ba w tan a dyaspora la. Oh, apa fi sa vin kale mouda m? Ou konnen e konsa m ye, ok? Men ok, m ap tann ou. M bay non. Kijan rejounen yè la te ye pou ou? Bon, ou konnen, ti bagay anfòm cheri, gras a Dye. Konprann? E jounen travay la? Sa w ekri nou? Sa w fè? Ou pa nan fanmi yo? Toujou pale, toujou ap travay, bagay. Mesye, yo gon bann pwojè tou nan tèt mwen paske mwen vin la jodi an, m gen anpil pwojè, m gen yon seri de bagay m bezwen achte. M poko kay m ap achte nan moman la cheri, tout se yon bann aktivite m vle reyalize. Ok, m konprann. E bon, isit lan m wè w rete a, e bon kote m sitèlman renmen pou ou cheri. Ah wi, m ta pral di w sa paske kote m ap viv lan la m pa renmen l. Ya, m ta vle chanje w zòn nan paske bon isit lan m pa sitèlman paske gen bèl kay m wè pi devan. Bon m di w byen tou. Ou di w renmen m, e pa vre? Alèz ak kè m. Ou wè ki stil de fanm ki nan men w la. Ou wè se yon fanm ki fre, yon fanm ki pwòp. Ok. Sa vle di m koute chè, pa vre? Antoulèka, eskize, eskize wi. M ale, m pa rete. Enben ok madanm. Paske m pa pral lakay mwen non, m ap tou pase bò kot Vava la. Ah, enben dakò, pa gen pwoblèm. Oh, dakò. Enben ok, ban m fèmen pou ou. Ok, m pa konn kijan w pral konprann sa paske mwen menm, kòb mwa salon m, kòb mwa salon m apa. Non pa gen pwoblèm cheri. Paske m gentan di w mwen renmen w cheri. E nenpòt sa k vini an m prè pou m depanse pou ou. Enben ok paske mwen menm ou wè ki stil de moun mwen, m san kò m pa mete nenpòt grèf, m pa mete nenpòt, tout sa m ap mete bagay ki. Enben bwè, a ou pa bwè byè non men bwè. Non cheri, ou konnen ou vrèman enterese m kòmsi defwa manje bwè pa sou. Epi tou sou wè sa mwen menm m ap bwè wi. Pandan m ap pale avè w m ap gade w m ap bwè tou mwen menm. Non ou konnen cheri m bwè vrèman men jis ou enterese m. Apre sa kanmenm di m non ou te renmen ou apresye rankont lan. Oh vrèman apresye paske ou di m bò boutik lan depi m rive vrèman m rele w m jwenn ou. Antouka m felisite w paske ou entèlijan. Alèz cheri. Ebyen ok bon ou konnen nou pap twò rete non. Ebyen. M ka fè w pase wè medam yo men m pral fè yon ti mache tou paske mwen menm yo tou m toujou nou toujou yo toujou vin lakay mwen kòmsi mwen menm se yon lè konsa m tcheke yo m pa konnen men tou si m pa al lakay yo m pral fè yon ti mache nan zòn nan tou. Alèz paske m wè nou zanmi anpil depi premyè fwa m te rankontre w ansanm avè yo vrèman. Wi e konsa nou ye bon m pa konnen si oparavan pral vin gon bagay ki ka divize nou men ki pral vin fè m regrèt tou men antouka m kontan m kontan jan jan Ya ebyen m pa regrèt sa tou paske m wè nou zanmi nou toujou rete zanmi m dakò a sa cheri. Ebyen ok. Ebyen dakò cheri kòmsi wap mete m deyò oubyen? M ap mete w deyò. Ebyen dakò. Dakò. Talè talè wi fòk ti tann mwen ban m aranje kèk bagay ou konprann? Dakò dakò. Ok. Hola, vecina. Vecina. Hola. Bon, di m non cheri, sa w ap fè la? Ebyen, kòmsi cheri, m pral rele pou yo vin chèche m la, poze m la, ebyen, sa w ap fè la? Ah, bon, ok, mwen menm la. M ap prale kot medam yo. M pral pase wè yo. Ebyen, cheri, byen kontan. Lòt fwa. Ebyen, ok, dakò. Nou pale, m ap tann ou. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Lè w rive fè m konnen. Dakò, cheri. Pale de. Dakò. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye la, madam? M anfòm, e ou menm? M anfòm, wi. Sa w gen yon bèl konsa. Toujou bèl. Bon, m di w, m te vle mande w padon avan yè pou sa k te rive an, paske m pa ta swete pou sa te rive, men ou te pran l mal, jan m te pale avè w lan. M ta swete w padone m pou sa, paske ou se yon moun ki domine m anpil. Chak jou m ap panse avè w. Chak jou m ap panse avè w. Ou se yon moun tou, m ta renmen bon dyalòg avè w, paske m p ap ba w manti, m apresye w anpil. E vre. Anpil, anpil. M ta swete w pran sa an konsiderasyon pou padone m, paske m ta renmen posede w. Ok, pou padon an, li pa yon pwoblèm. Men pou posede m nan, anpil travay. Epi tou, oh, hey, m potko wè w. Oh, oh. E vre? Fòm tèt mwen ou pa renmen? Ebyen pou mwen anpil bagay. Antoulèka cheri. Antouka banm di w konn sak pase, si w pa jwenn pawòl pou di m, lè w jwenn jan de moun tankou m yo sou wout yo, pa menm fon menm panse menm pou w te ka menm kanpe m ok. Poukisa? Paske jis waw, m pa wè sa m te ka di w. Ebyen gon pwovèb ki di w chwal male nan chemen jennen w kenbe plat. Pa gen pwoblèm. Enben ok, tann lè l jennen an wa kenbe m. Pa gen pwoblèm. Kyèt. Mesye a di m yon gwo bagay la wi. E bagay li an domine m wi. Sak pase la menm? Oh oh. Jan bagay moun pa rive sou mwen. Oh hey m genlè chanje. Mesye a di m wi nan chimen jennen yo kenbe chwal malen. Mesye a ban m yon madichon oubyen yon bagay kèlkonk sa sa vle di? Ebyen antouka, li mèt tann nan chemen jennen an, na wè si la ka fini. Non. Pandan se tan pitit, yon ti tèt ze m vin ba ou la. Ou pa bay ze pou mwen. Non, ban m chita, m ka chita? Ou pa menm ofri m chèz menm. Ah, chita non pitit. Piti. Ou gen bèl konsa. Oh, ou konnen. M ap bwè ti dlo fre. Ou konnen Leila a dyaspora. Ki dyaspora? Nèg lèd la wi. Wi, pandan m chita lakay li pitit. M al wè li, epi pandan m chita, oh, oh, l ap di m konsa, oh, l ap pale de dyaspora, m ap pale di, oh wi, sa m bezwen nan dyaspora, m renmen non de dyaspora konsa. Fò l dabò bèk pou dyaspora sa a. Fò l dabò bèk pou li. Bon, nèg lèd sa tou, kote l pral avè l? Oh, li gen lajan pitit. An menm tan m tou m di l m bezwen wè dyaspora. Li di oh sa w bezwen nan dyaspora a? Oh M di l pandan se tan tou ann kite sa. Ann kite ti pawòl sa la. Bon m di w. Ah l ba w bèk pou dyaspora Oh wi. Enben mwen menm tou, men si l gentan ba w bèk pou dyaspora, mwen menm tou m pa nan foure bouch mwen nan afè l tou, ou konprann? M ap tann li vin di m tou paske l pa ka pa di m li. Li pa ka pa di m sa. Lakay li yo di? Wi, lakay li. Nèg la vin lakay li a? Oh wi, li vin la lakay li a cheri. Ah pitit, se sa ti m ta pral fè wi. Ah men antoulèka tou mwen m pap rete non. Ann ale ann fè wout la ansanm kòm m pa konn kote w prale. Ok pitit, m pral fè yon ti flannen. Ok. Konnen limena pa chita nan kay. Non. Oh, e vre. Sa di m la pitit? Wi, jan tande a pitit. Hey! Se bagay yo ye wi frè m. Tèt chaje, an? Konn bagay yo tou. M sezi. Bonswa papa. Oh, salut. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Sa fè lontan m ap chache, m ap chache w nan zòn nan, epi gon lide m ki di m pase la, epi m vin rankontre avè w. Pandan se tan tou, Leila, papa, m p ap ka rete non, paske m pa konn jennonm nan mwen. Ah, jennonm nan m rekonèt li. E vre? Antoulèka mwen m p ap rete non. Ale. Ebyen ok, m panse ke m ap fè yon ti pale avè l aprè. N ap wè. Ok, dakò. Dakò, madanm. Apre sa, depi lè nou te fin kwaze an, apre sa m pa t janm gen chans pou m rankontre avè w. Apre, kòman w ye? Tout aktivite w trè byen? Anfòm, gras a Dye. M panse sa. M panse ou trè byen. Kòman fanmi w ye? Tout moun anfòm. Bon, ou konnen depi jou nou te fin rankontre an, depi jou an domine lespri m avèk sèl ou menm. E sa k fè jodi an m deside pou m te rankontre avè w, bon chans pou mwen m kontre avè w. E la w ap viv? Wi. Ok, m felisite w, w ap viv yon bèl kote, nan yon bèl apatman. M felisite w. Mèsi, mèsi. Ebyen ok. Men ki kote w ta pral la menm? Bon, m jis deside fè yon ti mache paske m p ap fè anyen lakay la paske lespri m te frape avè w tou. Se sa k fè m fè yon ti mache, m te vle rankontre avè w. Tèt chaje. Men sa p ap posib si m gen nimewo w, m ta renmen pale avè w plis. Paske ou konnen ou twouble lespri m. Wi sè. Èske sa p ap, èske sa p ap deranje w si m gen nimewo w? Kanmenm m pa mache a telefòn men m panse w gen telefòn ou ka pran pa m nan. Bon, ou pa mache a telefòn epi w ap mande nimewo telefòn, se kisa w ap pran? Non, m ap jis ba w pa m nan cheri. Enben ok, dakò. Enben ok. Ale. Non, ban m mete l pou ou. Men ni, w ap wè non an, se Kiki. Ebyen ok, m kontan. M panse w ap ekri m, epi konsa n ap ka pale plis. Ebyen ok, dakò. Ebyen ok. M kontan anpil. M kontan tou. Ok. Dakò. M kòmanse santi m bouke. M genlè pral fè yon ti kouche anndan. Men se pa yon ti bagay nan pou m kouche. Kounye a e nounous sa k mare m fè. Se tan m kouche. Ay! Oh oh! Sa k pase la kote fi sa kay sa gaye. Ki mirak li ba nan salon sa e lal e lal toujou chita. Oh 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 oh. Jenny? Oh oh. Ki mirak ou nan chanm? Ah, m fè yon ti kouche m bouke. Yon vye nèg kite m la avèk yon vye djaz, li lòt bò l pa janm ka vini. Oh oh. Men mari m. Ebyen ann ale non. Apa Mwen met sandal nan pye m. Mwen met sandal nan pye m madanm, ann ale, mwen met sandal nan pye m. Rete la avè w non. Ou wè m vle ouvè klimatizè la menm, ann ale. Oh oh. M santi m bouke. Pitit, ah. M santi m fatige. M fatige a bay sa. Ebyen reziye w madanm, ou gentan konnen deja. Depi w te aksepte w marye oubyen whatever e kondisyon w te pran, reziye w. Men nou tout ap byen pase. Men mari m, men li. W ap fè m ri. Oh, antouka w jwenn yon bagay pou konsole w. Di m byen non, ou pa tande limena la? Ah, ou pa wè l? Oh, m wè madam sa la wi. A ti bononm nan. Ki ti bononm sa? Oh, ti bononm li kontre a. Li te gon ti bononm? Oh wi. M poko konn zen sa. Ah, ou pa t konn sa? E nan bouch ou m konnen. Li rankontre ti bononm nan. Yo gentan ap pale, li ba l nimewo telefòn, tout bagay. Oh oh! Ou pa tande limena Fafa, ou pa pran nouvèl li? Oh, m pran nouvèl li. Ou mwen menm, bon, jodi m ta, kòm de lò di konsa li gen ti penbèch la. Ti bononm nan. M mande l si l konnen, li di oh wi m konnen l.